Gen 3 bagay ki pase nan Indiana la, ke menm si w ap viv Indiana, petèt li pwobab pou w pa konnen l. Paske lè w sou entènèt la, se zen w al bouyi, ou pa pral gade nouvèl, ou pa janm ouvri televizyon an. Depi w ouvri televizyon sa, se branche l sou YouTube, gade mizik, anyen ankò. Epi bouyi zen sou Facebook pou w ka wè pi byen nan gran panntaj, men w p ap fè nouvèl. Mwen m fè tout wi, m repòtè tou, m chante, m fè komedi, m rape, nou wè mizik la. Men m pral di nou 3 bagay ki pase nan Indiana ke ou menm ou pa konnen. Premye bagay ki pase nan Indiana, se yon tònado. Sa yo rele toubiyon an Ayiti a, ki pase nan yon zòn ki rele Greenwood. Si w gon moun bò zòn sa yo, rele l pou konnen èske l anfòm. Enben, l kòmanse ravaje, l kòmanse bwote kay. So, moun yo tèlman sipri, y ap filme l. Sa m ap di w la, li pase yè. Pou w wè kòman tònado a ap pase bwote kay nan Indiana la, nan Greenwood. Si w gon moun Greenwood, rele pou konnen èske l anfòm. Dezyèm bagay ki pase Indiana, ke w ka Indiana men w ka pa konnen l. Yon papa, yon pitit pran l, li retire l Ayiti, l fè l antre Etazini nan bagay Biden nan. Ebyen, lè papa rive Etazini, samdi a k sot pase a, papa rele pitit la nan telefòn, li di men san nan kay la. Poulòp, pit la poulòp, papa resevwa l avèk yon kout kouto, tchik! Mezanmi, moun k ap voye pran moun nan Biden yo. Nou konnen Ayiti se yon peyi stresan. Imajine w tout sa y ap viv ann Ayiti a la, kòman moun Bwa Kale ap tiye moun, timoun ap gade kòman y ap tiye moun, granmoun ki pa t konn viv bagay sa yo oblije ap gade kòman krim ap fèt devan yo. Gen moun ki vin la tou twomatize paske bagay sa yo ka fè w malad nan tèt. Bagay sa yo ka fè w malad nan tèt. So, avan ke nou al pran moun n al retire l Ayiti, make sure ke l ale, l al wè yon sikològ. E pa di w ap di l fou pou sa non. Paske yon sikològ ka trete yon moun ki gen yon ti pwoblèm, li ta renmen pataje l avèk yon moun, l ale nan yon sikològ, sikològ la ba l, ede l jwenn yon solisyon. E pa ba l solisyon an non, l ede l jwenn yon solisyon. Ou konprann sa m di w la? Ou fè moun la al tcheke sikològ anvan ke w chwazi antre l Etazini. Paske li ka tèlman fistre, li wè se yon chimò epi li ba w bwa kale. Sa k pou di w pa pase, men w ba bwa kale li t ap ba pitèy la. Mezanmi, fò nou veye sou sa. Twazyèm bagay ki pase nan Indiana, ke youn nan nou ta sanble pa fout konnen ke m gon mizik ki soti sou YouTube ki rele Oh Vanessa. On mizik. Epi tou pwofite gade lòt yo. M fè yon lis pou nou. Depi nou antre, n ap wè lis la, sa e tout ti mizik an m yo depi nan antikite. Dayè m mete yon videyo, nou renmen l. Ay gade l. Sa e twazyèm evènman. Kòman w fè poko tande mizik la? Oh, Vanessa. Vanessa, Vanessa ban m bri wi. Mad, Vanessa di l ap rele m nan leta.